okenn bagay fòs a lavi. Afè fòs a lavi a mwen m pa ladan l menm. Bon, m deja gen pwofesyon m e bwase ye. M ap viv nan peyi moun yo, e bwase m ap bwase moun. Sa k vini an bwase ye. M pa ka soufri ankò non. An nou bay soufri ankò non. Bagay makawon, lè w ap pase moun nan rizib, gade, gade, pil bèl bagay sou ou. Pitit, kote w ye la? Depi talè a m ap pede rele w ou pa janm pran apèl la. Ah ok ok. Wi, m gen news pou ou pitit, se sa k fè m rele w bonè konsa la pitit. Hey, kè m kontan. Pandan m, sa w konnen? Wi, pandan m fon kouri m al fon ti kouri bò plaj la, kounya la mwen kwaze avèk yon ti patnè. Wi, li di m konsa li rele, li rele diferan. Bon, m ap gade pou m wè. Li pran nimewo m wi. M ap tann pou m wè si l ap rele m. Ah, ou konnen sista m pa ka pa ba w news yo. Ou konnen e sèl ou menm mwen genyen. Eben ok dakò, ou konnen l bonè, mwen sot fon ti kouri la, kounya m pral fon yon ti te pou m bwè, apre sa pou m al benyen. Yo. Non, nou pa konnen, frè m. Men sa w gen tris konsa menn? M pa konn wè w konsa menn. Yo, m esplike w pwoblèm mwen pa genyen. Di m non baka non, sa w genyen menn? Yo, se yon lòt istwa, bro. Sa k pase menn? Epi lakò m ta bay la menn. Ay ban kèk ti kòb la menn. Yo, ou konnen nan moman nèg pa sou anyen, m ap travay, men. W ap travay. Bagay yo di menn. Bon, kòb lakay la patnè menn, yo, fò m ta mete m san. Fout kaka deyò w fini menn. Ki bagay w renmen fanm sa w ap pale a menn? Monchè, wè lakay la nan moman, lakay la cho pou mwen tankou yon dife. Ebyen, m annik parèt lakay la, m fè 2 minit patnè menn, yo rele m wè menn, paske m pa ka rete bòdè. Epi apèn m t ap di w nan lakay w la nan bout ti gwòg la menn. Frè. Ebyen sa k pase menn, sa w gen la menn menn? Sa k gen, sa w gen nan pòch ou la menn? Epi ou konnen nèg p ap travay menn yo. Ah, gade pou wè monchè menn, ou ka gon bagay kanmenm menn. Pa gen anyen frè, pa gen anyen, nèg p ap travay. Chè kote gen pisin kale kò nou menn ti bagay se te yon lòt. E ou konnen menn, yon patnè k banm desann lakay li menn, m poko gen kote m rete menn, si w te ka mete m bò kote li t ap fè m byen menn. Ou lakay ou menn, lakay ou ye papa. Yo menn. Bon, bon jan lakay ou ye menn. W ap di m kilè menn m al dèyè malèt mwen menn. Bon, m pa t al jodi a, m al jodi a menm monchè. M pa vle pou w ban m manti paske patnè a fon bagay pou mwen menn. Se sèl mwen, se sèl Bondye ki konnen sa misye fè pou mwen paske menn misye te rankontre m nan lari menn, misye pran m nan lari G. Men misye mete m lakay li, m fè kèlke jou men misye di m m p ap ka al lòt bò a pou anpil tan menn. Pa gen pwoblèm menn, se rasta krasa nou ye menn, m pral chache w, nou al pran moto al chache w talè. Enpòtan menn, m bezwen. Yo, nan sa m ye kounya la menn, olye pou ta ede m menn, kounya se e brase w byen brase m menn. Monchè m p ap brase w monchè, pa jwe monchè. M p ap brase w menn, kijan m ap brase w la menn? Ou pa patnè m vre menn. M p ap brase w menn. Pou ta ap ede m menn yo, ou kanpe pou brase m menn. M p ap brase w monchè. Oh, sa k ap fèt la frero? Yo la, kote w te la? Ah, m te nan lari men, m te fè yon ti sòti e. Chita non, chita non kay pou ti fim, ti videyo, ti fim nan m gade la. Li enpòtan. Ou konnen nèg pa ka rete chita anndan kay la sèlman, m te pran lari, eseye gade si m jwenn kèk moun, m jwenn ti travay, si m jwenn bagay m fè men. M fèk jwenn yon patnè ki di m l ap fè m jwenn yon travay men. M byen kontan men. Alò, m pa renmen lè w ap mache konsa non paske lè a pyeje menn, lari a vrèman danje menn, sa vle di fòk ou pridan baz, ou konprann, fòk ou pridan paske m pa ta renmen yon seri de bagay ki rive pase, m pa ta renmen yo rive w menn, ou konprann. Mesye baz, G ban m al nan anpil pwoblèm baz. Ah monchè freo, gad kòman w ap byen viv, w ap viv nan bèl kay menn. Pwoblèm menn, m pa konnen pwoblèm menn. Bon ale. Bon sitiyasyon m tonbe la, m pa ta renmen pèsonn tonbe la menn. Antouka, m ap gade yon ti fim la menn, gen manje la, ou ka ouvè kò w, jan w vle kay se pou w al manje, ou ka sot manje. M pral eseye fè yon bagay manje la. Men mèsi anpil freo, men nou konnen, mèsi. Dakò freo. Oh, sa k pase cheri, apa w abiye, w ap sòti? Oh, ou menm, ou vin nan kay la deja? Ah cheri, m sot deyò a menm, m sot fè demach. Ki demach sa? Ou poko fè kòb kay, m pa konprann. Ou konn bagay yo cheri. Ki bagay? Kisa k pase? M sot fè demach kòb kay la cheri. Ou poko fè demach kòb la? Ou toulèka twòp pawòl, ok? Lè w vin ak kòb la, rantre nan kay la. Men kaka.